Yeah, ok. M panse nou wè mouvman sa k ap pase la. Ok? La pou m demoutre w, nenpòt sa w ap fè sou wout ou, fòk ou jwenn yon moun ki vin detounen w. Ok? Ou ka chwazi fè ti biznis ou la pa kont, ou pran eskont, ou travay di, ou fè l, kit nan fredi, nan solèy, kèlkeswa pozisyon an w ap fè kòb la, ou chwazi fè ti biznis ou. Epi fòk ou jwenn de moun ki vini omwen pou yo detwi l ba ou. Ok? Se sa k fè nan vi sa, pa janm fè mal. Pa janm fè mal menm, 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 menm. Paske lè moun soti pou yo detwi w, e lè sa tou Bondye li menm l ap beni w yon fason. Imajine w, nèg sa yo, yo pa leve lou, yo pa leve lejè, se just antre nan biznis moun, vini, vin vòlè. Hein? Poukisa? De menm sa k gen biznis la li menm, se travay li travay byen di, sa fè l fè ti biznis li. Men yo menm, yo ka fè l tou. Men yo menm, yo enpasyan. Sa pral depan, yo panse vi a poko pote anyen pou yo, epi yo menm, yo chwazi pa gen lòt bagay pou yo fè, bwè gwòg, epi al pran afè moun. Men pa kont, m pa fè difamasyon. Men, pou m demoutre w dèfwa, nenpòt sa w ap fè, fò w jwenn moun ki vini yon fason jis pou detwi l. Gen anpil moun k ap manyen afè moun. Yo ka chanje. Dèfwa yo toujou gen yon slogan ki se peyi a k pa ofri anyen, sesi sela, bakwèt, akwèt. Ban m ba w yon bagay ki trè senp. Wè ti bagay bidon plastik e sitou sa nou wè anlè tèt bagay sa la. Ou ka ranmase yo met nan sak epi w al vann wi. Konprann? Ou ka ranmase yo met nan sak w al vann sitou avèk moun k ap vann gaz, moun k ap vann lwil, kèlkonk bagay. Konprann? Sa vle di ou ka kreye yon bagay pou fè. Se pa just wè moun nan gen yon bagay ou te dwe genyen l, tou sa bagay. Konprann? Ou ka wè se e fatra pou mwen ranmase devan kay yon moun jis pou l bon yon ti kout. Ou ka fè l, li pa anyen, pa gen konplèks. Lè nou vwayaje, nou vin nan peyi moun, nou fè tout sa k posib pou nou viv. Poukisa nou menm Ayiti nou pa ka fè l? Nou toujou panse ke lamann ap tonbe pou nou, swadizan e prezidan ap chanje. Non, se nou, se mwen, se ou, se li, nou tout nèt ki pou met men ansanm pou Ayiti chanje. Se pa annik vini, moun nan gen ti biznis li vini, vin pran, vin boure moun pou pran kòb pou kraze bagay moun. Hein? Èske nou konn ki mizè moun nan pase li menm li fè l? Oubyen, lè se pa vòlè ou vin vòlè anndan afè w, vin achte kredi nan men w, li pa vle ba w kòb la. Hein? E lè pou ta mande kòb sa, ou merite lanmò. Oubyen tou, yo tann poud pou ou, bagay. Lè konsa, Bondye pwoteje w. Lè sa, ou pral di, e nan dyab ou ye? Non. Zanmi m, si w wè ou sibi jan de bagay sa yo, moun sa yo ta kenbe yo, pa fè vyolans sou yo. Pa bat yo, pa ba yo, pa touye yo. Jis, si w ka fè yo kado, fè yo kado. Bondye ap toujou beni w, l ap toujou met nan men w. Paske menm jan w travay la, jounen jodi a ou reyalize sa, ti biznis sa, demen li ka vin pi wo, li ka vin plis, sof ke depi w pran tèt ou. Paske ou pa wè sa ou fè a, men pa kont Bondye wè, Bondye ap beni w, ou konprann sa m di w la? Demen w ap avanse plis. M swete nou konprann sa epi pa fè moun mal, ok? Pa fè moun mal, jis toujou kwè nan Bondye, ok? এখন দুইটা না একটা না, আমরা পেয়ে দিয়ে 5টা পেয়ে দিয়ে আবার 100 টাকা ছাড় দিয়ে। আমি এই সুবিধা কে দিব এখন? 450 টাকা গাড়ির। কোনটা? আচ্ছা, এই তিনটা সব কত ম্যানেজমেন্ট করে ফেলো। আমি কত মনে করি? এটা ফিক্স কত নেবো? তুমি মনে করো তো। বলছি তো, আমি 350 টাকা বলছি না? হ্যাঁ? 200 কত? 200। হ্যাঁ।